Hello, hello, mes amours, kòman nou ye? Se zanmi pa nou an, fanmi pa nou an, Glaïcha ki tounen bak nan kay la avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo jodi a se yon ti chita pale. Mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Mwen espere nou pran san nou, pran tan nou. Ban m 2 minit nan tan nou, ban m 3 minit nan tan nou, ban m 10 minit, 20 minit, 30 minit nan tan nou pou nou tande m. E pa bliye pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi, pou fanmi an ka vin pi gran. Ok, mes amours, mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. M ap pran nou bak. Ok, mes amours, kòm jan nou te sot wè nan intro a, jan m di nan intro a ke jodi a mwen vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Ti pale jodi a, se kisa m vin pale nou de chanèl la. Ok, mes amours, de kisa mwen ap fè sou chanèl la, kijan mwen vle chanèl la ye, tout sa. Ok, mes amours, si nou ale nan deskripsyon pou chanèl la, si nou al nan deskripsyon chanèl la, pòs. Si nou al nan deskripsyon chanèl la, n ap wè mwen mete non chanèl la, se Glaïcha Family Vlog. Ok, nou ka jwenn tout vlog mwen menm ansanm avèk fanmi m. Ok, m ap fè nou fè prezantasyon ansanm avèk fanmi an. Trè, trè, trè byento, n ap jwenn fanmi an nan vlog yo, n ap jwenn tout fanmi an nèt. Mwen menm, mari m, epi bebe. Pou chanèl la, m ap di nou byenveni sou chanèl la. Si w fèk abòne, sou, ak tout, kòmsi si w te la deja, m ap di w kontinye pataje avèk yon fanmi w, yon zanmi w, paske mwen prè pou m pote bagay pou nou, mes amours. Mwen prè, mwen pare pou m pote bagay pou nou. E mwen fè anpil, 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 anpil videyo pou nou deja. Mwen poko ka pibliye sou chanèl la. Mwen di konsa, bon, m vin fè yon ti chita pale ansanm avèk nou avan. Paske mwen te di m ap kòmanse lage vlog pou nou lè chanèl la a 800 abòne. Ok, kòm kounye a nou prèske rive ladan l, mwen di pou, non, m te di konsa, m ap lage vlog a 1000 abòne. Ok, kounye a m vin fè yon lòt refleksyon, mwen di konsa, poukwa pa? Si tout cheri doudou m sa yo, malgre yo pa wè vlog, yo pa wè anyen sou chanèl la, m panse t ap gen plis moun abòne si m te mete vlog, si m te mete bagay, paske malgre nou pa wè anyen, nou abòne avèk chanèl la, nou gade videyo yo, kèk grenn videyo, of course, m pa mete videyo pa m sou chanèl la. Sa nou wè yo, nou gade yo, nou pataje yo, nou fè, mwen vle pou nou fè travay la jan travay la dwe ye a. Ok, si m ap fè paresez, m pa vle poste anyen sou chanèl la, of course, nou p ap konnen kiyès mwen ye, nou p ap konnen kisa fanmi an ka fè, kisa fanmi an ka pote pou nou. Ok, gen moun ki gen dwa monte sou chanèl la ki p ap janm abòne vrèman, paske y ap di, waw, mwen m pa renmen bagay kòmsi zen, m pa renmen, wouch, m pa renmen sa l ap poste sou chanèl la. Ok, men si pa egzanp mwen poste videyo pa m, videyo vlog, lè nou soti, m panse si m poste bagay sa yo, nou ap gen ankourajman pou nou pataje l avèk yon fanmi, pou nou kòmante, pou nou like, pou nou fè travay la jan li ta dwe fèt la. Ok, mes amours, chanèl sa, mwen fè li se nan objektif, mwen te fè li se nan objektif pou mwen te kòmsi aprann moun penyen, aprann moun fè makeup, aprann moun fè zong, aprann moun, kisa ankò, fè perik, tout sa. Se nan objektif sa mwen te kreye chanèl la lè mwen te kreye l la. Men an aprè, malgre mwen wè m toujou ap poste, mwen toujou ap poste sa yo sou li, mwen poste zong, kijan pou fè zong, kijan pou fè manikir, kijan pou fè sousi lè w ap fè l, ok. Of course, m ap vin avèk plis videyo pou nou lè de sa yo, kòmsi kijan vlog, m ap vin avèk vlog, kijan pou nou fè zong, m ap fè zong pa mwen, lè m ap fè zong mwen, m ap fè videyo pou nou, pou m montre nou kijan pou nou fè zong, kijan pou nou fè tout sa nou vle, kòm m ap gen plis on koneksyon ansanm avèk nou, nou ka di men kisa pou m mete sou chanèl la, men kisa nou vle, men kisa nou vle. M p ap janm kite dèyè family, poukisa m mete family a? Nou se fanmi m, nou se zanmi m, nou se tout pou mwen. Mwen pa mete Glaïcha Family Vlog, mwen pa mete family an mezi pou fanmi m, papa bebe, manman bebe, manman m, sè m, frè m, nou gen pou n jwenn sou chanèl la. Pa mete l pou sa vrèman. Mwen mete l, ide ki te vin nan tèt mwen se ke nou se fanmi m, ok? Si nou ka abòne avèk chanèl la, pataje l avèk yon fanmi, pataje l avèk yon zanmi, se yon fanmi nou vin fè, ok? Se yon fanmi nou vin fè, nou pa vin fè kòmsi m pa fè l nan objektif, kòm se paske mwen gen fanmi, mwen fè l pou tèt sèlman fanmi m, mwen fè l pou nou, paske nou se fanmi m, nou reprezante fanmi m, nou reprezante zanmi m, nou reprezante tout, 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 tout pou mwen. Pa enkyete nou si nou wè tèt la lèd konsa, mwen te penyen, mwen te penyen paske Brezil t ap jwe, Brezil pèdi kounya. Se nòmal, m ap detrese tèt la. Ok, mes amours, ou menm ki ta renmen gade, ou menm ki ta renmen gade, konn, e pa gade, eskize m, ou menm ki ta renmen konn kijan pou penyen, m pral detrese tèt mwen. Ou menm ki bezwen penyen maryaj, penyen gradyasyon, tout fòm de penyen, mwen pral detrese tèt mwen pou m vini ansanm avèk li sou chanèl la pou nou. Ou menm ki ta renmen, ki konn gen vant fè mal, ki konn gen lòt maladi, mes amours, mwen prepare anpil, anpil, anpil bagay pou nou. Mwen sèlman ap ret, ap ret tann chanèl la rive avèk 1000 abòne, m di, waw, sa se egoyis mwen ye. Mwen egoyis ansanm avèk nou. Paske si nou ap monte chanèl la konsa, poukwa pa m pa ka poste videyo pou nou? Gen moun ki gendwa monte sou chanèl la, ki te gendwa wè yon remèd, ki te gendwa an nesesite yon bagay, ki te gendwa bezwen konn fè yon zong, bezwen konn penyen, ki te gendwa enspire de mwen menm avèk mari m, papa bebe. Gen moun ki te gendwa enspire, enspire, mes amours, enspire, ok? Gen moun ki te ka enspire de nou. Gen moun ki te gendwa, anfen, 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 anfen. Se nan objektif sa mwen vin fè ti pale sa avè nou. Ok, mes amours? Mwen vin fè ti pale sa avèk nou. Pa bliye, pataje chanèl la avèk yon fanmi, yon zanmi. Mwen vle pou fanmi an vin gran. Menm jan m te mete nan tèt mwen, se lè m rive a 1000 abòne pou m kòmanse pale ansanm avè nou, pou m kòmanse mete vlog sou chanèl la. Whatever sa m ap fè, timoun, mwen fè vlog pou nou. San manti, whatever sa m ap fè, tout kote m prale, mwen fè vlog pou nou. Men m jis pè pibliye yo sou chanèl la. M di, waw, m poko rive a 1000 abòne, poukisa m pral sa nan tèt mwen? E sa k fè m pa t janm pibliye pou nou. Men kounya, perèz la soti nan mwen, paske m wè kijan nou renmen m, kijan nou, waw, nou abòne avèk chanèl la. Si m te konn lage videyo lè konsa, chanèl la t ap rive pi lwen. Li t ap rive pi lwen ke kote l ye a. Kounya mwen di, poukwa pa m pa pibliye videyo? Poukwa pa m pa poste nòmalman? Poukisa m pa fè sa m konnen nou renmen, sa m konnen n ap renmen? Poukisa m pa bagay? Mes amours, n ap jwenn, kòm jan m sot di nou an, n ap jwenn vlog an fanmi sou chanèl la, n ap jwenn prank sou chanèl la, n ap jwenn. Oh, m ap retire zen an ladan l, paske m te kòmanse avèk zen, m pa nan zen, m pa nan kòmsi mete zen, kòmsi lè yon moun ap fè yon zen pou m poste l sou chanèl la. Koz mwen te mete l konsa nan deskripsyon chanèl la, men m ap retire l, paske m pa nan zen. M pral retire kèk videyo m te poste sou chanèl la, m p ap kache di nou sa, mes amours, m pral retire yo. Objektif chanèl la se family vlog. Vlog an fanmi. Ok, mes amours, vlog an fanmi. Prank, make-up, cheve. Lè m di cheve, tout antyè, perik, tout bagay. Manicure, feyton, womans. M p ap kite sa dèyè. Komedi. Komedi, n ap vin ri. Chanèl la la pou fè nou ri, pou fè nou, waw, pase strès. Deba santimantal, deba, m ka vin fè deba ansanm avèk nou. N ap fè kwizin. Oh, waw. Nou fè chanèl la jis pou nou vin pran plezi nou sou li, ok? Mwen fè chanèl la efektivman pou nou vin pran plezi nou sou li, pou nou vin enjoy nou ansanm avèk mwen. Pou nou vin enjoy nou ansanm avèk mwen, mes amours, ok? Mwen renmen nou anpil, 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 mes amours. Mwen renmen nou, mwen renmen nou. Men, pa bliye, m ap kite ti videyo sa pou m poste l lè chanèl la rive a 800 abòne, mes amours. Nou prèske rive, nou pa manke anpil. Premye jan m ap akeyi nou, mèsi pou 800 abòne. M pa ka di nou plis ke sa. Mwen renmen nou anpil, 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 mes amours. Mwen kontante avèk nou. Mwen swete anvan ane a fini, n ap fè chanèl la rive avèk 1000 abòne jan m te mande nou an, mes amours. Ok? Mwen renmen nou anpil, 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 anpil. Mwen renmen nou anpil, anpil, mes amours. M pa ka konte, m pa ka imajine ke nou te ka fè sa nan, kòmsi, nan ti tan sa mwen pran, kòmsi m pran, m di, ok, ban m mete m plis fokis sou chanèl la. M pa rete kwè nou t ap fè sa, mes amours. Mwen renmen nou anpil, anpil, anpil. N ap jwenn, jan m sot di nou an, n ap jwenn anpil vlog, anpil challenge. Nou ka ban m ide prank, paske m pa vrèman fò nan prank. M p ap ban nou manti. Sa vle di m jis pa ko kòmanse. Mwen m pa vrèman fò, men m ap vini avèk bagay pou nou. M ap vin met bagay nan men nou. Mwen renmen nou anpil, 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 mes amours. Bisous. N ap jwenn mwen nan yon lòt videyo. Bye bye!